sèlman distrè. Distraksyon ki malè. Ke nou pral avè m non. Se pou gade kote w prale, men pran Ya, sa vle di ke se yon videyo m t ap gade, ou konnen se pa pou san rezon distraksyon yo la. M tèlman distrè, m santi m lwen nan videyo a epi nou frape chè a. Dakò, men lè w ap mache se pou gade kote w prale. E se sa m ap fè mache pou te frape m la. Ou t ap blese, paske sa pou mwen fete. M panse l pa t ap konsa paske m gentan konnen machin p ap pase la. Sa vle di ou ta sou machin? Mesye frape m la, w ap mache. Non, mwen menm m te vle ap gade yon videyo, men yon videyo m ap gade, men ou menm ou pa gen nan bon, kòman ou fè frape m? Ki fè kè w kontan konsa? Ki fè w ap mache ou pa Mwen m ap gade yon videyo, men ou menm ou pa gen nan men w mesye. Non, men. Kòman ou pèdi tèt ou? E w ap ri, ou pèdi tèt ou vre? Non, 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 paske sa w di la li pa gen sans. Mwen menm se yon videyo m ap gade, ou konprann? Mwen menm gade videyo, m ap gade yon videyo, epi ou menm ou pase ou pa gen anyen nan men w, ou pa gen telefòn nan men w, kòman ou fè vin ou frape m nan mesye? Ekoute, eskize m. Ok, eskize m. Men, tout tò a se ou ki genyen paske w ap vini, m ap ba w wout, ou menm w ap. M pa gen okenn tò. M pa gen okenn tò poutèt m pase nan kwen ou menm. Eskize m cheri. M pa gen tò. E m swete lè w ap mache, e menm lè w ap gade telefòn ou, gade kote w ap prale. Ou menm gade kote w ap pran tou. Ha. A gen bagay wi mesye. N ap rewè ankò. Ah chéri. Bonswa. Kòman w ye la chouchou? Kòman w ye la mon amour? M pa pli mal non. Pou kote w t ap vini depi talè a? Sa w t ap fè? Non, m te gen yon aktivite m t ap regle la. Ou pa konnen kounye a m sot rankontre yon mesye la. M pa konn si se telefòn nan l te bezwen pran nan men m, m pa konn ki pwoblèm li. Mesye a frape m yon sèl frape pandan m ap gade yon videyo piti pandan mesye ap mwen m pase jis nan kwen konsa ou konnen m kòman m konn peyi a ye. M annik wè mesye ap vini mwen menm m pran wout isit konsa pou m pase. Oh oh! Mesye frape m oh ou konnen an wi. Cheri jan w konnen mwen m son jan w konnen mwen. Mwen m fache sou li mwen menm mwen m di li pa gen anyen nan men l non. E de telefòn nan ta pral pran nan men l. Oubyen m pa konn ki pwoblèm li. Ah non. Ki jan misye ye? Ki fòme misye? Monchè, yon nèg mens. Non monchè misye ap si e konsa l ap gen pwoblèm ansanm avèk mwen. M pa konnen si n ap rankontre avè l sou katye a. Men konsa tou chè, m ap imajine, bon, ou te distrè w tou nan telefòn nan wi. A yon moun m t ap pale. Sa m ap fè, m jis konsantre m sou li. M ap gade kote m prale a. Ya, konsa tou mwen menm m konsantre m sou, konprann, videyo m t ap gade a. Dakò, pa gen pwoblèm, 1 a 1. M ta swete zanmi match sa ale nèt wi la. An pasan, m pa regrèt dèske m frape avèk yon moun tankou w. Ebyen, èske w fè? Non, se pa eksprè. Èske w gentan di w pa regrèt? Non, se pandan m ap gade w tèlman bèl timoun. Se sa k pèmèt ke m pa gen regrètman dèske m te frape avèk ou chè. Dakò, mèsi. Bon, silvouplè chè, li pa enpòtan ke m te ka gen nimewo w. Nimewo telefòn mwen? Bon, ban m pa w la pito. Non, pa ban m non. Dakò. Moïse? Ya? Dakò, tchao. Waw, li pa mal non. Gentan wè te la m te bezwen pran nan mitan la. M ta swete l rele m. Ou konnen byen ki moun mwen ye trè byen. Piga e ou menm ki, m konnen ou renmen ap chat nan telefòn ou souvan. Piga e ou frape mesye a pase nèg sa la ap gen pwoblèm ansanm avè m mwen menm ou konn. Non, piga e ou. M t ap chat vre wi. M t ap chat vre, m t ap gade yon videyo. M t ap chat, m ap gade yon videyo, ou pa konprann non. Piga e ou frape mesye a pase ou mwen, ou konnen m ka brize li. M ka frape l vre cheri, m tout sa pa bezwen, ann ale. Ou konnen ki moun mwen ye, ou pa gentan fè m fache. E m fache. Kòmandan! Sa ki la kòmandan? Sa ye? M ba w nan kontan. Ah, mwen poze m. Anben, pwoblèm nan zòn nan. Ah, ou konnen m ap bay kontwòl la, mwen menm wè jan sa ye la. Men la, konn lòt kòmandan, m pa wè misye non. Misye la l poze l, misye an kontwòl, poze l, ou pa misye. Mwen te konnen. Sa, ki mirak ou nan zòn nan jodi a? Non, pase fò m bay kontwòl, pase ou konnen yo voye m bò isit la, la pou m bay kontwòl. Ah, kontwòl, se sa gen. Nou la n poze. Sèlman pa fè dezòd non, apa. Ah, ou konnen m pa fè dezòd menm. Donk, an palan de sa menm, ou konnen jan m ye. Ey, konte nèg li ba la, gade, anwo a 8 epi anba 40. Manzè, gade, manzè ap chat nan telefòn, m pa konn si se chat li l ap chat, sa l ap fè nan telefòn li. L ap mache pèdi kontwòl depi gade, manzè frape men. Manke mwen vye de wi. Kèt, enben, an nou avanse bò isi menn pou nou frape. Non, mesye, gade, m si tèlman rive, malgre m pran pòz m fache, manzè pi fache pase m wi menn. Oh! Mwen menm ou konnen mwen menm se sekirite m ap bay. M pa ka fè dezòd. M pa ka vyole lwa. Si m vyole lwa, ou konnen yo ka kase m nan travay. Paske m dwe fè travay mwen byen. Men, menm ou menm tou pafwa si w fè dezòd, fò m ka mete w nan prizon. Ki dezòd mwen fè, kòmandan? O! Ou ka mache la w fè dezòd ou pa konnen. Monchè, pa gen dezòd. E ou wè, m pa avè l ankò. Ou pa avè l? Monchè. Men, sèlman piga se madanm mwen yo. Madanm mwen? Depi se pa, gade, depi se pa lakay li m ale la. Ou pa konnen gen lanmou kache men. Sèlman, mache sou 13, pa koute 14. Kòmandan, ou mèt poze w menn, ou mèt poze w menn. Sa nòmal menn. Sèlman. Gade, mwen menm lakay fanm nan, bon, menm lè l ta gen mari, mwen menm avè l, m pale avè l, l ap di m si gen mari, si pa gen. Konn sa moun yo. Relasyon kachèt li ye. Men mwen menm aktyèlman pou sa la menn kontwòl mwen mete nan zòn nan la sèlman veye men si yon nèg fè yon bagay mal m pap kontan se vre men ou konnen mwen zam mwen legal m pa ka tire konsa konsa. Non paske ou konnen si w ti moun si w ti moun ak zam ou la e yo verifye w wè se ou aprè fò w bay pou kisa. Wi men fò m gen Men kòmandan men n ap pale men. Men sèlman veye w papa. Pa gen pwoblèm kòmandan. Men veye w. Yes yes. Kisa w ap fè la cheri? M ap pale avèk sista. Ah. Ou pale avèk sista, kòman l ye? Wi, wi, gras a Dye. Li t ap mande pou ou wi. Ah wè? Vin nan la, nou anfòm. Avanse. Kòman ou santi w? Ou si? Poukisa w mande m si m si? Ou gen dwa pa anfòm, ou te anfòm wi. M kwè si m pa anfòm, m pa dwe di m anfòm cheri. Dakò. Mwen menm kòman te fè jounen an menm? Trè byen, gras a Dye. Ou pale avè manmi? Wi, li anfòm. Wi, m te gen yon ti pale pou m te fè avè w pase m t ap tann ou vin sot travay. Wi. Wi, wi. Ou wè, e, m di w byen. M se yon nèg, m trè jalou. Konprann? Kòm ou avè m ou wè ki moun m ye, m pa sere w anyen. E m se yon moun, m trè jalou. M si tèlman jalou, e menm mwen li twòp pou mwen. M pa ta renmen lè w soti nan lari a, w ap wè nan griyen dan ak jèn gason. E malerezman m konnen ou p ap pa jwenn gason ki renmen w, ou p ap pa jwenn gason ki koze avè w. Men yon sèl bagay m ap di w, fè pridan. Ok? Mwen dakò cheri, pa gen sa pyès. M pa griyen dan avèk kenn jèn gason. Pa gen sa pyès? Non. M ta swete sa w di a w kenbe l. Wi. Mwen m ta swete sa w di a, e pa pandan w la ou di l, di l lè w nan lari a tou. Wi. Ou tande? Sa.